Mwa sa fò m al nan gym nan kanmenm. Ah, ou pa prale vre? M prale papa, m gon motivasyon la menm. Paske tout nèg bò lakay la yo prèske fin ale baz. Chak mwa w di sa wi. Nèg yo ale kounya menm, tout nèg baz pa konn gym yo menm. Tout nèg yo al nan spò a menm. Dayè, wè m gen fòm nan deja, wè. Ti bagay, ti bagay m ap annik fè, wè. M ap tann m wè. Gon kòb k ap annik tonbe mwa a la, m ap annik tou pran l, tou al nan gym nan baz. Lòt semèn nan y ap pull up sou ou la bagay, ti mayo. Ou konprann wi? Konsa l ap fèt nèg ou chè. Men ok, m ap tann pou m wè. Tou pull up nan gym nan. Men JB, kot spò w ta pral ladan l lan? Kòb spò a, kounya sa w fè a kòb la? Kòb ou te di m ou t ap tann ki t ap tonbe a, ou t ap tou al nan spò avè l la, sa w fè a kòb la? Bon, wi, machann, mete tout bagay. Ou pa gon gwo bòl, gwo gwo bòl. Mete tout bagay, mete 100 goud ti pate, mete 50 goud bannann. Wi, alo, moun sistèm yo? Ok, ok. M ap pran 3 hamburger. Yes. Bagay sa yo, akra, mete pou 100 goud. Avèk 2 pizza, extra laj. A sa vle di laj, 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 madam? Mete taso, mete taso, mete, mete. Pa bliye mete ti lazany avèk ti pikapo yo. Tout nèt, tout nèt ansanm menm jou a. Mete tout bagay nèt, marinad, pòmdetè, mete, mete, mete. M pa t janm jwenn kòb sa.